de vi peyi etranje, kòman vi peyi etranje ye. M pa vle okenn moun kòmsi mete nan tèt yo, kòmsi peyi etranje, kòmsi pa gen pwoblèm, tankou moun k ap viv nan peyi etranje, whatever, te mèt Chili, Brezil, an Frans, Kanada, espesyalman depi w, dayè depi w pa nan peyi w, ou se etranje, vrèman. Yon moun dwe mete nan tèt ou, si w gen yon fanmi w, yon frè w, yon sè w, yon kouzin ou ki deplase kite peyi l, ki antre, ki prale nan yon lòt peyi, olye ke pou w ap enkrimine l kòmsi lè l rive li pa ekri w oubyen li bliye w, pito priye pou li chak jou. Premyèman, priye pou li pou Bondye ba l fòs avèk lasante. Dezyèmman, priye Bondye pou li pou l pa dekouraje, pou l toujou gen kouraj pou l leve chak maten bonè pou l al travay. Paske, jan ke nou tande peyi etranje dous, li gou, li bon an, se, wi, vi avèk Ayiti, jan ke Ayiti ye, gen anpil bagay ki liks lan, se konplètman diferan, dakò guys? Konplètman diferan. Depi w ap travay nan peyi etranje, anyen pa liks, pa gen anyen ki liks. Depi, byen tande sa m di an, guys, depi w ap travay. Gen moun ki rive nan peyi etranje, li gen 5 an, li gen 10 an, se moun li toujou ap mande fè l kado yon dola, fè l kado yon bagay, ba l yon adòmi, fè l kado yon rad pou l met sou li, guys. Rezon paske li pa t deplase kote l te deplase a pou l ale yon lòt kote avèk yon objektif. Dakò, guys? Kidonk, lè moun nan nan peyi etranje, li rankontre pwoblèm menm jan ansanm avè w. Se pou w toujou priye pou li, menm kwè moun sa pa janm ekri w, li pa rele w, li pa pale ansanm avè w, ou dwe priye pou li, pou Bondye ba l fòs ak kouraj pou l al travay, paske li gen bil, fò l peye bil, fò l peye kay, e nou menm fanmi, fò li take care nou, fò li ede nou. Paske li deja fanmi nou deja, fòk li ede nou. Gen anpil moun ki aletranje, nou mande moun nan, li pa ka ede nou, se pa eksprè li fè vrèman. Peyi etranje se yon peyi bidjè, nan moman ke w mande l la, sa ka rive li pa genyen pou l ba ou nan moman an. Ok guys, li pa genyen, mwa sa li te gentan fè bidjè pou mwa sa, sa vle di ou pa t nan bidjè l, ou pa bezwen enkrimine l pou di, moun nan pati lontan, wi, yeah, moun nan ka pati li gen 5 an, ou ta sezi wè sa w rele l ou mande l 20 dola, nan moman w mande l la li pa ka ba ou l. Moun nan pa pral sou kont pèsonèl li oubyen li yon kòb li t ap sanble epi pou l jis ale, si se pa yon ka ijan, pou l fè w plezi. Ou konprann guys, sa vle di tout bagay se bidjè, dakò guys? Mwen vle nou mete nan tèt nou, lè nou gen yon moun aletranje, nou wè li pa ekri nou, nou menm nou sipoze toujou ekri l, toujou ancheri l, toujou chouchoute l, paske moun nan li menm lè l al travay, dèfwa l konn antre lakay li, li tèlman fatige, telefòn nan nan men l, li pran l pou l al ekri moun nan, telefòn nan nan men l pou jis tan m ap pale nan videyo a la, li pa sonje sa l pral fè non guys. Kidonk, piga nou ap di, li pa ekri m, m p ap ekri l non. Ok guys, tank nou ekri moun nan li pi bon. Tank nou kite yon ti mesaj pou li, li pi bon guys. Epi lè nou gen yon tonton, yon matant, yon mennaj, yon zanmi kèlkonk ki voye whatever sa l voye fè nou kado a, pa gade l kòmsi rien n'était. Moun nan te mèt voye yon dola, oubyen li te mèt voye whatever sa l fè w kado a, se make sure ke w toujou di l mèsi. Paske li travay di vrèman, peyi etranje di. Gen anpil moun ki rive nan peyi etranje ki pa ka viv. Nen m ap fè dlo, eskize m, paske li fè fredi anpil. Vi ke avèk, premyèman, moun nan pa ka viv paske li pa ka al travay. Se pa paske li parese oubyen li paresèz non ki fè li pa al travay, se paske jan de travay li jwenn pou l fè yo, li pa t abitye fè l nan peyi l. Men vi ke lè l kòmanse viv, lè l kòmanse abitye, whatever sa l jwenn nan l ap fè l. Ok guys, men lè l fèk rive, s on pakèt pwoblèm l ap ye. Ann pran egzanp sou mwen. Mwen menm lè m te fèk rive Chili, mwen te Chili, lè m te fèk rive Chili, m te gen 2 frè nan tè a deja. Vi a pa t fasil pou mwen ditou, li pa t fasil pou mwen ditou. Premyèman, ou rive nan peyi a, ou pa konn pale lang nan, ou pa ka defann tèt ou. Dezyèmman, yo gen dwa mete w nan yon travay, yon jan de travay ou pa t konn abitye fè, dayè ou pa t fèt nan tè a, ou pa t al lekòl, ou pa gon metye, ou pa gon pwofesyon nan men w, ou fèk rive nan tè a, e fò w viv, fò w manje, fò w peye kay. E si w kite pitit ou, kite manman w, fò w voye pou yo. Kidonk pa gen konplekse, sa w jwenn ou fè. Lè m rive, yo mete m nan yon travay. Travay la, non sèlman m pran strès, m pa konn travay la, epi se yon travay bese leve, lè fini jan de travay sa yo m pa t konn fè yo nan peyi m, ok guys. Mwen, ok, pou m retounen, m rive yon moman, gon jou m al travay, m kriye anpil. M vrèman, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Atèl pwen m menm mande pou m retounen nan peyi m. Men se te pi move desizyon m, se pi bon desizyon m t ap pran nan moman, men aprè se te pi move desizyon m t ap pran lè m vin reflechi. Ok guys, lè m vin vi avèk jan Ayiti vin ye, e pa ke m pa renmen peyi m, peyi m se peyi m. Si gon kouri la, nan whatever peyi yon moun yo te mèt whatever peyi, se nan peyi w ap kouri. M renmen peyi m, men se nan moman an se te pi move, aprè m vin wè se te pi move desizyon. Malerezman m pa t gen kòb biyè pou m te achte pou m te retounen nan peyi m, ok guys. Se sa k fè m vin di nou konsa, li toujou enpòtan, li toujou nesesè lè n ap pran yon desizyon pou nou reflechi sou li an ment fwa pou nou ka wè èske desizyon sa n ap pran, èske l ap itil nou demen oubyen èske se meyè solisyon. Dakò guys, se te zanmi nou Tatoun, atis pa nou, ki te fè ti videyo sa pou nou. M swete nou enjoy li, nou renmen li, nou pataje l, nou like li. Epi medam yo, pa bliye gade, mete bèl ti rad sou nou, mete pafen sou nou, gade fè ti kò nou santi bon menm jan avè m. Nou pa wè m fè ti kò nou bèl en pou mennaj nou, pou cheri a. Gen anpil gason. Ou konn wè gen de gason, ou konn ap mache ansanm avè l, ou tou bèl wi, madanm ni bèl epi l toujou ap voye je l sou kote, li pa menm vle w wè non pou l ap gade lòt fi. An, m pa bezwen di w. Ou menm ki pa fè ti kò bèl, fò byen sexy, pwopòz dèfwa w ap bese, w ap chèche yon bagay, manti non, anyen non, jis pou atire boubout la. Ok guys, se te zanmi nou Tatoun ki te fè ti videyo sa. M swete nou rewè nan yon lòt videyo ankò. Mwah!